Mesye nou kokorat anpil wi mesye, m pap ba nou manti. Nou gen lòl nèg kap pale atis ayisyen yo kap pale de viza, viza, viza. Mesye m pap ba nou manti. Nou fè chen bagay la lèd anpil, nou kokorat anpil, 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 anpil. Ou wè lè nap pale viza, nou fè moun wont. Kòmsi sa vle di reyisit nou se depann de viza, tout rèv nou se viza mesye. Nou fè moun wont kòm ti jèn, kòmsi nou pa bay egzanp kòm yon ti jèn kap vini. Nou fè moun wont mesye, m pap ba nou manti. Mesye Feko Love ap la ap pale de viza, viza. Sa te viza? Banm di nou pawòl mesye. Nap goumen pou viza, dominiken yo menm, atis dominiken map fè ti mizik avè yo, ti ekip ti milat, nèg yo ap kite peyi Etazini pou yo vin viv isi wi. Pandan se tan m nan studio avèk nèg yo chak jou, chak jou, m pa janm degoute nèg yo kòmsi bagay viza banm pwoblèm. Wè sa m di w la? Map fè mizik avèk ti dominiken, ti milat, tout bagay sa yo. Nou menm mesye depi nap pale de viza, viza, sak viza? Mesye sak viza? Sa vle di depi nou gon viza nou reyisi? Mesye nou kokorat anpil.